Dios, no puede ser. Recordar toda la alegría que me has traído. Y mirar en el ser hermoso que te has convertido. Salut, salut tout moun, se Kim jodi a m back avèk yon nouvo videyo pou nou. So videyo jodi a guys, se yon videyo ki trè trè espesyal. M panse ke nou pral enjoy avè m tou, m pa konnen, but m espere sa. So jodi a e fèt Angie, m pa sonje, m pa kwè, m pa konnen si nou sonje Angie e ti nyès mwen an, m pa sonje, nou te konn ap fè e challenge nan la lontan. So kounye a Angie demwazèl, ok? Nou menm nou ka sezi nou wè Angie, paske Angie se demwazèl, Angie gen tete bagay sa yo. Lè Angie te konn ap fè challenge avè m, Angie potko menm gen tete menm bagay sa yo, kounye a la, li mennen a fin demwazèl. So jodi a e fèt li, epi m deside, m pa te menm kontan Angie ankò, so mwen deside pou m al ba li yon ti vizit. But mwen te bliye fè l Angie a, ok? Mwen al achte yon kado pou li, e m ale nan a dènye lè, lè fini tou m ale nan move lè. Paske sa fè mwen di nan move lè, se paske e lè mwen te ale a, al achte kado a, te gen lapli. E sou moto mwen te ye a, te gen lapli, konnen gen labou, bagay sa yo, tout dèyè do m tèlman sal, m pa t ka rete anndan bagay la paske do m te vrèman sal. So mwen jis achte yon bagay konsa, yon tou rapid, epi m al lakay mwen. Sa yon gwo kado li ye. But m espere kanmenm ke l ap kontan. Jan moun yo konn di dèfwa, se pa gwo kado a ki enpòtan, se prezans lan, m pa konnen jan moun yo konn di a. So, nou pral kay Angie jodi a avè m. But m pa kwè y ap fè fèt non, paske li te di m konsa pa fè fèt, men kanmenm, yo ap jis koupe yon gato pou li, ok? Y ap jis koupe yon gato pou li, pou yo ka di l bòn fèt, bagay sa yo. So, nou pral avè m lakay Angie a. Pou n al swete Angie happy birthday avè m. Ann al prepare nou paske videyo a ap long paske jan m di nou pa yon fèt li ye, se jis achte yon gato pou li epi pou yo ka di l bòn fèt, pou l ka make jou a, epi se tou. So, m pral mete rad, m pral montre nou ki rad m ap mete. Epi m pral bay tèt mwen yon ti makiyaj, ki makiyaj posib. M pral bay tèt mwen yon ti makiyaj epi n ap wè talè, ok? So, m pral montre nou ki rad m ap mete pou m al kay Angie a. Ok, sa se pantalon m ap mete a. Se pantalon pat fanfan, jan moun yo konn di a. Anba laj, epi senti a ti jan sere. Epi, y ap mete ak ti chèn sa. Ti chèn sa, m pa konn depi kilè m met chèn sa. Men m gen chèn sa la, m panse li gen 2 zan. Epi ti zanno sa, mwen renmen ti zanno sa anpil. Epi mont sa, epi sèk la. M ap mete sèk la avèk perik la. E perik sa se mwen menm ki fè l. M panse n ap wè l talè nan tèt mwen. M fè l ak 3 pake alonj. Epi yè m achte, m gaspiye yon kòb pou granmesi m achte yon tinte pou m met ladan l. Tinte, m te achte yon tinte wouj pou m te ka al nan prèt lan, li pa menm pran menm. Sa vle di ke m kite l dòmi nan tinte a, li pa menm pran. Paske m pa konn si se paske fo cheve li ye, m pa ka di fo cheve paske pa cheve natirèl. Epi avèk yon top. Epi yon ti valiz alamen, yon ti valiz, m chache kòd valiz la, m pa wè kòd valiz la. Epi sa se kado Angie a. M tepe li avèk tep nwa paske m pa jwenn tep blan. M mache nan plizyè Walmart bò isi a, m pa jwenn tep blan, tep nwa m jwenn. So m pran tep nwa sa. So, m ap prepare mwen epi lè fini, m ap montre nou kòman rad la ye sou mwen epi pou nou ka al kay Angie a. Ok, this is how I look like when I'm done. So mwen t ap montre nou kòman rad la ye, kòman pantalon an ti ma. M te di an top, but se pa top li ye, se an ti mayo li ye, but kòm top, ok? Epi m ap montre nou avèk, m te mete l ak talon ki fit, but mwen m pa t soti lakay mwen ak talon ki fit la, non. M dwe l nan bagay. Anvan m kòmanse videyo a, guys, manman Angie te voye yon videyo ban mwen, kote ke li t ap fè yon reyaksyon, paske Angie pa t konn si l t ap fè anyen, Angie te jis panse li t ap achte sèlman gato a. M pral montre nou reyaksyon Angie lè ke l te wè manman l t achte yon kabare bagay ki plen fwi, bagay sa. M pral montre nou kòman sa ye, vrèman cute. So, sa se jan Angie te re, kòmsi li te, a 3 zè di maten m kwè l te voye videyo sa ban mwen, e mwen m te kriye timoun. Ann enjoy ti videyo sa avè m. Ok, sa fè Andy kriye a, se ke Andy pa t konnen si tout fwa manman l te achte bagay sa pou li, kabare a ki plen fwi, bagay sa yo. Manman l te vle fè yon sipriz ke de Jezi achte yon gato pou li, pa gen kòb pou l fè anyen bagay sa yo. And then li leve Andy a 3 zè di maten, e mwen te ba li, li te di m konsa l ap fè sa pou li, m te di konsa men pou li fè videyo a pou mwen ki jan Andy ap reyaksyon, e reyaksyon Andy bagay sa yo. And then sa se jan ke Andy, sa se reyaksyon Andy, and then lè l voye mwen, mwen menm dlo soti nan je m tou. I don't know why, but dlo soti nan je m. Ok, nou p ap tande sa lè Andy ap li lèt la, paske manman Andy te mete yon mizik anba videyo a, mizik la, m panse ke li gen dwa dotè sou li, mwen jis retire li. M ap mete yon lòt mizik sa nou ap jwe a la, e se mwen ki mete l, but mizik manman l te mete a, se yon mizik ki yon ti jan tris, bagay sa. Mizik lanmou, but li gen dwa dotè sou li. Sa fè nou p ap tande sa Andy ap li a, but li vrèman touchan, ok. M pa konnen, petèt ke li se yon moun ki, petèt ke Andy se yon moun ki emosyonèl, bagay sa yo, but mwen menm, mwen menm, pou tèt pa m, mwen renmen sipriz la, ok. Se fwa m t ale a 3 zè di maten, m pa t menm panse ke t ap, se m te jis panse se yon gato m te genyen, epi lè m leve a 3 zè di maten, yo t ap fè m yon sipriz konsa, petèt ke m te ka kriye tou, I don't know, but m te ka kriye. Nou ka save. E, ann kontinye gade ti tèt videyo a. Pueda ser la hija llena de bondad que siempre ha sido. Piensa que mamá estará siempre contigo en su misión más importante. Es que florecida en ti a una persona de bien. Ok, jan nou ka wè manman Andy kriye tou. Ok, bon, kounye a nou pral kay Andy an, jan mwen te di nou kòmanse videyo a. Lè mwen rive kay Andy an, e mwen te bliye pote yon bagay pou m te makiye Andy an. M sa pote poud paske m panse m pran poud, m pa pran, m sa pote poud ak bagay a m pase nan sousi l. Epi, antouka, m fè jan m te, m fè ak sa m te jwenn, ok. Menm ki pa t gwo makiyaj, but sa mwen te vin avè yo a, paske m te bliye pou bagay makiyaj la. Mwen fè l avèk de grenn, ok. M jis ap pran ti filme yon ti bout, paske m pa gen tout bagay pou makiye Andy. M espere nou ap enjoy videyo a, menm ke videyo a pa dire anpil tan. Lè fini tou pou nou swete Andy happy birthday pou mwen nan kòmantè la, paske sa fè anpil tan m pa janm wè Andy nan videyo m. But jodi a se fèt li, se yon gran jou pou li, yon jou espesyal. Kanmenm, swete Andy bòn fèt pou mwen. De ma part, li gentan konnen ke m di l anpil bòn fèt, m di l bòn fèt deja epi m swete l anpil bagay. So, men kijan li soti, men kijan m fin fè ti makiyaj la, paske se pa yon gwo makiyaj li te ye, se yon ti poud, ti fon ten, bagay sa yo fè ti sousi a. Epi, m te vrèman renmen koup li te ba li a tou, paske avèk stil perik mwen te fè a. Vrèman cute. Apre sa, pou m te fè yon ti, pou m te ka fè yon ti jan relax li, m te fè yon TikTok avè l, bagay sa. Pou l te ka enjoy li. Y tú te la foto. Ah, eso parece como claro. Vamos a decir uno. Uno, dos, tres, feliz cumpleaños. Cuidado. Mira, si yo estoy grabando, ¿por qué tú no tiras la foto? Ah, verdad, verdad, verdad. Wow. Claro, vamos a. Pero no disparó, ¿por qué? Es mejor todavía si no hacemos un reguero. Uy, ya. Claro. Pero Satan como que lo va a beber como en agua. Tiene que decir algo. Ven a ponerle la tuya. Ven ya. Aguántate, aguántate. Ven. Ay, que me que no. Esa copa, ese vaso Satan no se va a pegar con ella. Un vaso va a pegar. Que no. Esto sí es bueno. ¿Y qué tiene que decir? Nada más así ya. Salud. Una fresa. ¿Y ese qué es eso? No puedo eso. Eso está bueno. Ok, je monte.